One, two, three, come on! Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Videyo jodi an, kote mwen pral vin moutre nou kijan pou nou fè yon bon benyen. So, mwen ap fè mizanplas mwen an jodi a avèk nou. Men tout sa m ap bezwen pou m fè benyen mwen an. So, premyèman, men farin mwen an. Sa se ze a m ap bezwen pou benyen an. Men sitwon. Sitwon sa li menm, so mwen pral graje l pou mwen pran yon zèv de sitwon an ladan l. Epi m ap bezwen 2 bwat lèt. Men sa li menm menm se esans di noyo sa, so m ap bezwen pou m mete ladan l. Epi nou konnen l deja, sa se poud kanèl mwen an avèk tout miskad la. So, men leven an. So, men leven m ap bezwen pou mwen mete nan benyen mwen an. Ben, leven sa li menm se avè l yo fè gato a. So, ok. So, men vrèman bagay la mwen poko moutre nou li pou nan ba moutre nou. Sa se siwo kann. Ok, so n ap gade sa se siwo kann, se avèk siwo kann mwen an. Mwen pral fè benyen an. Epi, mwen bezwen, èske nou wè sa ke mwen bezwen? Mwen bezwen wonm. Ok, so mwen bezwen wonm pou mwen mete nan benyen an. Epi m ap bezwen yon ti sèl tou. So, avèk yon ti begamòt. So, nou wè ti begamòt mwen an? Menm si li chèch, nou wè li chèch la, li pral fè benyen mwen an santi bon anpil. So, se konsa ke, so mwen pral prepare benyen an. So, m ap retounen nan yon ti moman, nou pral wè kijan mwen pral prepare tout bagay. Ok! Men fig mwen an, so nou wè li. Lè nou t ap gade fig lan, jan nou te wè ke li te ye a, so fig la li menm, fòk li mi anpil. Ok, so men fig mwen an, so mwen pral bat li. Premye bagay mwen pral prepare avan. So, men fig la. Nou te wè jan fig la te nwa, so li pa pouri, paske fig pou nou fè benyen an, fòk li mi anpil, anpil, fòk li mi anpil. Ok, so mwen pral bat fig lan. Wè li lè nou ap bat fig lan, se avèk fouchèt pou nou bat li. Ok, se avèk fouchèt pou nou bat fig la. So, lè mwen fin bat fig lan nèt, lè mwen pral mete li, nou pral wè kijan ke li pral sòti. So, sa se zès sitwon mwen an. So, avèk tout begamòt la, kounye a sa mwen pral fè la, mwen pral kase ze mwen an. Mwen pral kase ze paske nou konnen fòk yo tout bat avan nan benyen sa. Paske benyen sa li menm, li ap gou anpil, anpil. Ok, so m ap mete ze. Yeah, se konsa nou kase ze, wi, ze a se anni pow pow. Epi, nou kraze ze a. So, n ap gade benyen an jodi a la, kòman l pral pase. So, epi kounye a la, sa mwen pral fè, mwen pral bat li. M ap bat yo ansanm. Ok, gade kijan m ap bat ze mwen an. Paske mwen menm m ap moutre nou kijan pou nou fè yon bon benyen, yon bon benyen, bon jan benyen an, bagay, bon bagay. So, m ap bat ze mwen an. Oh, oh, n ap gade avè m. Sa fè mwen bat yo ansanm paske nou konnen ke pou li pa ze a pa sòti di. Se sa fè mwen bat zès sitwon an avèk tout begamòt la ansanm ak tout ze a. Se pou benyen an pa sòti di mezanmi. Ok, ze mwen an prèske bon la. Kounye a la, nou wè li, èske nou wè ze mwen an? Ze mwen an byen bat la. Kounye a sa mwen pral fè, mwen pral mete de, mwen pral mete yon ti, mwen pral mete wonm mwen an ladan. So, mwen pral mete wonm mwen an. So, nou wè, m ap mete 2 mezi wonm mwen an ladan. Ok, n ap gade. Men ni, sa se wonm. Men ni, men wonm nan. So, m ap brase l. Kounye a la, Apre wonm mwen an, kisa mwen mete? So m ap mete miskad mwen an avèk tout kanèl la. Miskad mwen avèk tout kanèl ladan, so mwen mete l. Èske nou wè miskad mwen an? L avèk tout kanèl la, se sa mwen te montre nou. So kounye a la, m ap mete esans mwen an. Ok. M ap montre nou kijan pou nou fè yon bon benyen. Ok, so yon bon benyen, bon bagay. So kounye a la, fig mwen an ki te fin bat la, èske nou wè jan ke m t ap bat fig mwen an? Men li. So kounye a la, m ap bat fig mwen an la, kounye a m pral mete fig la ladan. M ap montre nou kijan pou nou fè yon bon benyen. Gade byen. So, men li, kounye a mwen fin mete fig mwen an. Sa mwen pral fè kounye a la, mwen pral rebat li ankò. Ok. So, mwen ap bat li. So, m ap bat yo ansanm la, mezanmi. Nou pral wè kijan benyen sa pral byen sòti. Kijan l pral byen sòti, paske fò m bat fig mwen an pou l byen bat. M ap prepare tout sa yo avan ke mwen mete l nan farin nan. Wè li sa gentan santi bon anpil, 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 anpil. E li pral gou anpil. Sa se bon benyen m ap montre nou kijan pou nou fè benyen. Ok, so m ap mete yon ti sèl. M ap mete yon ti sèl tou piti ladan. So m ap mete yon ti sèl tou piti ladan paske m pa bezwen mezire sèl la, m gentan konn ki valè pou m mete. Ok. M ap bat li. Paske m ap montre nou bon benyen. An nou swiv pou nou wè kijan benyen mwen an pral sòti. Ooh, sa santi bon anpil, anpil. Kounye a la, sa mwen pral fè ankò, la mwen pral mete lèt mwen an. So, nou wè l? So, m ap mete lèt la. Li santi bon anpil. So, m ap mete lèt mwen an kounye a la. Mezanmi, gade yon benyen. Kounye a la, ready? Ouh, ouh, ouh. Ban m fè w goute pou m wè. Ban m fè w goute. Ban m goute pou m wè. Li gou anpil, anpil, anpil. Ban m fè yon ti dekrase. Mwen m ap chache yon kiyè paske m ap kite twòp, wè. So mwen ap kite twòp, twòp. Mezanmi, gade yon benyen, mesye, men sa. Si yon moun bezwen kòmann bon benyen, konsa, li gou anpil. Nan videyo benyen sa, trè pwochènman, si yon moun bezwen krema, si w bezwen manba, so ou kapab kite yon like, kite yon mesaj pou mwen anba videyo a epi tou, so m ap kapab fè kòmann nan pou ou. Ok. So, kounye a sa mwen pral fè, mwen pral vide siwo kann mwen an. So, mwen te montre nou siwo kann nan deja. Kounye a mwen pral vide siwo kann mwen an nan benyen mwen an. Ok, se pa tout boutèy siwo kann nan so m ap mete. Ok, so paske nou konnen farin nan li menm li pa anpil. Mwen pa p mete, mwen santi mwen manke yon ti esans. So nou wè li benyen an li menm se yon bagay ki prepare depi atè. Ok, so depi atè nou prepare benyen an. Fò m goute pou m wè kisa l manke paske mwen menm fò m goute tout sa m ap fè. Fò m goute. Paske se mwen pou goute li pou di nou kisa ke gen ladan l. Ok, so kounye a la, manman bat li anpil, li gou anpil. Ooh, gade yon benyen mesye, ban m goute ankò pou m wè. Sa gou anpil mezanmi, li gou anpil anpil. A ti benyen non. bagay! Bon bagay! Nou bezwen fè kòmann gato, kòmann bonbon, pate, baton. Kite kòmantè a, nan kòmantè a, ou moun ki bezwen fè kòmann pou nou, nou mèt kite yon kòmantè bò videyo a lè nou fin gade benyen sa paske so li gou anpil, benyen sa li gou anpil anpil. La men sa mwen pral fè. La mwen pral mete farin mwen an, so mwen te tou mete leven mwen an lan farin nan. So mwen te mete leven an lan farin nan, kounye a mwen pral vide l. Ok. Oh. Se bon bagay! Bon benyen m ap ba nou la jodi a. So paske benyen an li menm fòk li bat, fòk li bat anpil pou l kapab vin fen, fòk li bat. Sa ke mwen pral fè, so mwen pral vide l nan yon ti bokit pou m kapab bat li pi byen, fòk li bat, ok, fòk li bat. M ap vide benyen an pou m kapab bat li pi byen pou nou kapab wè l. Ok. So men ni, men benyen an mezanmi, so nou wè l. Èske nou wè l kounya mwen pral kite l poze pou yon 30 a 45 minit. Lè ke mwen ap fri l, n ap pral wè kijan li pral sòti. So men ni, se konsa pou nou prepare yon bon benyen, yon bon benyen. So pou nou manje oubyen nenpòt sa nou vle fè avè l la, men mwen menm se konsa m vin montre nou jodi a kijan pou nou fè benyen. Ok. So, men ni. So, men benyen an, èske nou wè? So, men ni. Lè ke mwen fin, m ap mete, m ap montre nou kijan benyen pa m nan li menm, li sòti. Ok, so m ap montre kijan li sòti. Epi benyen sa li menm, li gou anpil, li gou anpil, anpil. Se konsa m ap montre nou kijan ke pou nou fè yon bon benyen pou nou manje. Ok. So men benyen an. So jan ke nou te wè m t ap prepare benyen an, se konsa so pou nou prepare yon bon benyen, yon bon benyen byen gou epi ki pa santi di mezanmi. Paske benyen an nou te wè ke kisa ke mwen te mete. Kisa mwen te mete pou sant ze a pa t monte ladan. So, m ap salye chak grenn moun ki abòne sou chanèl sa. So, mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil. Epi tou, m ap mande nou pou nou bay videyo a yon like, ok? Epi pataje videyo yo paske so mwen wè vrèman vre nou kòmanse renmen. Mwen di nou mèsi anpil. Epi m ap di chak grenn moun ki fèt abòne sou chanèl sa yon gran bonswa. Mwen voye yon gran bonswa pou chak grenn moun ki abòne sou chanèl, ki fèt abòne sou chanèl sa. So mwen di nou mèsi anpil. So, se konsa ke mwen te di nou, jan ke mwen te fè benyen an, se konsa mwen menm mwen te vle moutre nou kijan ke pou nou fè yon bon benyen pou nou manje. Ok, so, se tout videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. N a rewè ankò lan yon lòt videyo. Ok, bye! One, two.